laprès ki la a. Nou di bonjou ak ekip BAI a. Nou di bonjou ak tout reprezantan òganizasyon peyizan yo ki la a maten an avèk nou. Si nou la jodi a, se pou n fè kominote nasyonal ak entènasyonal konnen kisa ki te pase 9 dawout 2015 la. Pou n fè yo konnen tou, nou pare pou n fè kandida yo siyen yon pak elektoral pou konnen nou poko la, n ap fè mayèt la pase bay Gastra ki pral charye tout revandikasyon sa yo andedan komin Mibalè. Sitwayen angaje pou devlopman Mibalè ak komite ki la pou fè siyen pak elektoral la ak tout kandida yo ap raple gouvènman Martelly Paul la ak Konsèy elektoral pwovizwa a, dwa de vòt se yon dwa moun li ye. N ap raple yo tou, Ayiti siyen, ratifye pak entènasyonal ki gen pou wè ak dwa sivil e politik ak konvansyon entènasyonal dwa moun. Konsa, nou vle raple yo, sa k te pase 9 dawout la, nou ka rele l tout bagay sof eleksyon. Objektif nòt pou laprès sa a, se pou n mande KEP a, kisa li vle fè ak dwa de vòt popilasyon Mibalè a? Èske nou pa gen dwa pou n chwazi libelibè moun ki pou reprezante nou nan estrikti Leta a, jan konstitisyon 87 la mande sa? Aprè plis pase 4 lane depi n ap tann eleksyon pou n renouvle pòs majistra, kazèk, azèk, depite, senatè nan peyi a, Prezidan Martelly te resi envite nou pou n al akonpli dwa de vòt nou nan jou ki te 9 dawout 2015 lan. Daprè dekrè lwa elektoral la, dwa de vòt nou nan jou ki te 9 dawout la, gouvènman ak KEP a te gen obligasyon pou òganize bon jan eleksyon. Tandiske 9 dawout la, se moun ki t ap boure bwat bilten yo fòse popilasyon an sou presyon gwo zam, zam tou nèf, fèk dekachte, pou vote kandida pa yo. Anplis de sa, anpil nan nou pa t jwenn kat elektoral pou n vote. Sa k jwenn yo nan mache plis pase 4 è de tan pou yo jwenn yon sant vòt pou yo vote, alòske atik 138 dekrè lwa elektoral la garanti pou n jwenn sant de vòt tou prè nou pou n ranpli dwa de vòt nou. Atik 141-2 dekrè elektoral la di nou ta dwe jwenn moun ki pou ede nou jwenn sant de vòt pou n vote, tandiske se moun nou jwenn k ap kontrenn nou oubyen k ap oryante vòt nou. Aprè tout sakrifis nou fè pou n jwenn sant de vòt la, lè n rive, nou jwenn yon bann moun ak gwo zam k ap simen latwoublay. Pa t gen sekirite pou nou te vote lè atoufè yo te anvayi sant de vòt yo. De ti grenn polisye ki te la yo te kouri al kache anba ban ki te nan sant vòt yo. Atoufè yo te pran bwat bilten pou yo t al ranpli deyò biwo vòt la. Bilten te gaye atè tankou fèy bwa. Nou mouye san lapli pa tonbe anba katouch. Nou woule anba bannann tankou toupi. Antòs, blese, tèt kase. Se sa nou jwenn kòm rekonpans paske nou ta pral ranpli dwa de vòt nou. Kidonk, n ap mande ak manm KEP a, nan kisa yo te envite nou nan jou ki te 9 dawout pase a? Èske se nan lagè oswa nan eleksyon? Dekrè elektoral la, nan atik 154-1, di aklè zam pa ladan l. Epi lè n rive, nou jwenn zam plis pase bilten. Kandida tounen kaptenn lame. N ap raple gouvènman Martelly Paul la ak KEP a, règ jwèt la se demokrasi, respè dwa moun ak diyite moun. Nou pa ka tounen, nou pa ka tounen dèyè ankò. Sa k te pase 9 dawout la montre tout bon vre gouvènman Martelly Paul la ak KEP a pa respekte pwòp lwa yo fè ni obligasyon entènasyonal Ayiti angaje l yo. N ap di yo, jodi a, règ jwèt la se demokrasi. Nou pa pral vote ak tout zam sa yo nan lari. Nou p ap dakò tòtire nan izolwa pou n vote ankò. Epitou, n ap mande KEP a, poukisa yo te fè nou fè tout mache sa yo pou n t al vote, pandan gen kote pou n mete sant de vòt tou prè nou? Kòman non nou fè figire nan lis sant vòt yo, alòske lè nou rantre nou pa jwenn non nou figire nan biwo vòt yo? Kisa ki fè anpil nan nou pa gen kat elektoral pou n vote? Kidonk, jodi a, Rezo òganizasyon ak sitwayen angaje pou devlopman Mibalè ak komite ki la pou fè siyen pak elektoral la vin di nou sa k te pase nan vèy la p ap pase nan antèman an. Nou p ap dakò vyolans, bouraj in, nou p ap dakò okenn vye zak malonèt. Pou tout rezon sa yo, nou menm òganizasyon ki siyen nòt sa a, N ap fè tout kandida yo konnen n ap swiv konpòtman demokratik ak antidemokratik. Epi, nou deja òganize nou pou n pa vote pou kleren, dlo kola, tabak, mizik ak banbilay manje ankò. Nan Morik Sisto eksplike l kilti kandida yo ann Ayiti bò chaleran. Nou pare pou n siyen yon pak elektoral ekri ak kandida yo ki gen ladan l bezwen popilasyon an. N ap vote pou konstriksyon bon jan lekòl ak lopital, pou fòse Nasyonzini dedomaje viktim kolera yo epi pou Ayiti ka reprann grandèt majè l. Yo kapab al fè rankont, gwo rankont. Epi tou, se menm lè sa a tou, n ap tou pare pou yo, pou nou di yo konsa, men pak la, si yo dakò pou nou al vote yo. Paske chak lè kandida yo ale bò lakay nou, nou vote yo, aprè katran, yo retounen, yo di nou konsa, se sèl kandida nou te vote ki retounen kote nou. Sa yo retounen kote nou pou yo vin fè, se revote yo ankò. Men sèt fwa si nou pare pou yo, n ap ba yo siyen pak sa a. E lè yo fin siyen l, yo ta ale, ebyen nou menm nou ka konnen, nou ka revandike, fè dè revandikasyon pou yo kapab fè yo konnen pak yo te siyen an. Paske bò lakay nou, nou kapab di andeyò yo, seksyon yo, yo meprize. Paske si yo pa t meprize, lè nou gade anpil kote andedan Pòtoprens, biwo pou y al vote yo pil sou pil tankou pil patat y ap lote, epi tou andeyò yo, yo sere, yo pa janm desantralize pou yo mete biwo pou peyizan yo al vote. Se pou nou mache katrèdtan pou n al vote. Gen anpil andikape, gen anpil moun ki ta renmen vote, gen anpil kandida lè yo mete yon ti bout machin pou y al vote, ebyen si nou pa pral vote pou li, li p ap pran nou nan machin sa a. Mwen n ap mande gouvènman avèk KEP a, kote yo mete dwa peyizan yo, dwa de vòt peyizan, kote yo mete l? Si nou pa Ayisyen, se pou yo degaje yo, retire nou nan peyi a, voye nou nan peyi nou. Vize egzakteman nan Plato Santral aktyèlman. E se sou inisyativ bezwen popilasyon an, atravè òganizasyon yo, reprezantan de baz yo, ebyen BAI te akonpaye yo pou pèmèt ke yo kapab konnen dwa yo e devwa yo chak jou yo plis. Ebyen nou kouvri deja plizyè komin nan Plato Santral e nou tradui reyalite chak komin, chak bezwen nan komin nan ki genyen deja pak elektoral sa ki k ap aplike ladan. Li tradui bezwen e chak kandida ki vini pou fè yon rankont, ebyen si ou bezwen pou pèp la vote w, fòk ou menm tou ou sansib pou bezwen pèp la. Fòk ou ka charye revandikasyon pèp la. Donk, siyati kandida ki ap nan pak elektoral la ap deja montre nou ke li sansib pou bezwen ak nesesite komin, seksyon kominal.